Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Randolph, epi m konnen tout moun konnen pou le moman prezidan Ozetazini se Joe Biden. Gen moun ki renmen, gen moun ki pa renmen, mwen m pa gen opinyon de li menm. Sèl opinyon m genyen kòm yon avoka imigrasyon se ke li pli fasil pou jwenn kat rezidans ou anba Joe Biden. Ane sa se yon ane eleksyon, si ke w te gen nan tèt ou pou fil pou moun pou kat rezidans yo, fil li, pa tann, paske si se Trump ki gen eleksyon an, m pa konnen si nou sonje, men lè Trump te prezidan, li te reyèlman difisil pou kenenpòt imigran, especially Ayisyen, pou yo jwenn dosye yo. Sonje yon bagay yo te rele public charge? M pa konnen si ke nou sonje, men Trump te fè l reyèlman difisil pou nou te jwenn papye nou, ou pou nou te kalifye pou anyen. So, pandan Biden prezidan, fil, fil pou dosye w si ke w te gen nan tèt ou ta fil pou yon moun. Se sa ke m vle nou sonje, m pa vle w tann pou dènye moman epi li twò ta, bagay yo vin pli difisil. So, fil dosye w pi vit ke posib. Si w gen kesyon sou sa, ou si w vle kòmanse, rele nou nan biwo a, nimewo telefòn lan sou paj profile la oswa anlè la. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe e ou pa bezwen di m pou kiyès w ap vote. Si w ka vote, si w pa gen dosye, pa vote isit non, pa vote. Sa ap yon gwo pwoblèm pou ou. Ok? Pase yon bòn nwit. Ciao.